franse, pa egzanp? Thank you. Thank you. Wow! Laisse-moi passer. Laisse-moi passer. Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? Très bien. Tu n'as pas entendu dans la oreille. Comment? Tu n'as pas entendu dans la oreille. Comment? Tu n'as pas entendu dans la oreille. Très bien. Kisa ankò ou ka di ankò? Je dis, tu n'as pas entendu dans la oreille. Di nou sa si n pa t konn sa m di n sa. M s on businessman. M fè biznis. Ou wè espas m genyen an? Si yon bòkò vle vin lwe l nan men m pou fè yon seremoni vodou, m ap lwe w li. Ban m lajan m. Danse dans ou, fè kout bagèt ou jiskaske m pa nan dans avè w, e lajan m bezwen. M ap di w sa jodi a. M panse nou ka fè yon vizit anlè a. Konstriksyon m fè anlè a la, m pa gen èd blan, m pa gen èd leta, m pa pran prè labank, sa kòb mwen m fè l. Se nan fwon m. Mwen konstwi sa w wè m konstwi anlè a. Li gen otèl ladan l, gen pisin. Tankou nou menm nou, m pa la. Fidèl yo, m pa la. Nou pa al nan otèl? Ah, eh! Kiyès nou? M pa ladan l, nou ka ale. Olye n fè nèg la al depanse lajan lòt kote, di l pastè la gen kote. M ap mennen w. Y ale. Ki poko fè sa, fè sa kounye a. Abòne sou chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou ka resevwa tout nouvo. Nou mele! Vin bwè te cheve, vin bwè te cheve tande, vin bwè te cheve, vin bwè te cheve tande, pa kite kowona frenk pran w, vin bwè te cheve, vin bwè te cheve tande. Sa k genyen menn? Sa k genyen? Ou pa fè m tande yon sèl rèl te cheve, te cheve menn. Sèvitè, kote bib ou? M pa gen non, pastè. Ou kaka. Kòman m kaka? Patizan, depi w ouvè bib ou, ou pa jwenn sa ladann pou bouyi pou kowona, kaka benyen w. Vin bwè te cheve, vin bwè te cheve. Tou dayè Bondye ban m on kè kote ke lè w pale m mal, kè m pa menm sa tiyèt. Bòbòt mwen pa bat. Bòbòt mwen pa bat lè w ap pale m mal. Paske lè w ap pale m mal, mwen fyè paske mwen domine w. Si m pa t domine w, ou pa ta ka pale de mwen. Se paske mwen domine w, mwen ba w yon pil pwoblèm ki fè w ap pale de mwen. Ok la reine gade m pale avèw rapid pitit mwen banm di w bagay wè wè si w pran si lap pi bon pou ou wè nan kriz nou ye la la reine d'Haïti e mwen konnen wap fonksyone lè yo di w repanti wap fè enkredilite ou ka pran kriz ou ka pran lwa e ou pral di se lwa nan peyi manman w peyi papa w ki fè w konyen nan mouda w yo di w fò w kanpe nan sa n ye la Jezi pral retounen fè efò pou wè si w repanti rapid paske w pa konn kilè twonpèt la ap sone. 100 jou atann, twonpèt la gen dwa sone. Bèl cheri, sa w pote pou mwen jodi a? M pote yon bèl nouvèl pou moun amou. Yon nouvèl ou pote pou mwen? Ya. Mwen wè sa, sa sot tonbe. Non cheri, met paran w okouran. Met paran w okouran? Wi. On priz m ap pran, ou mete paran w okouran? What? Non, pa sa w mete debloke paran w.